Tout sa m te depanse, tout sa m te fè, m pèdi tout. Non, papa Osni Isidor. M se Obteni Isidor. Jis se andeyò m ap viv. Tout sa m genyen, m envesti l nan Osni. Men rezilta sa m rankontre Osni. Oh non, pitit sa se yon pitit. Se anfan cheri mwen. Konprann? Lè w tande l vin Tigwav. San lè l leve m, li di m kou l vini la, lè l pran m la trap mwen, l pote m, li te byen renmen m anpil, e konsa m te renmen l tou. Men kounye a men sa k rive m. Yo kase ponyèt mwen, yo pran l nan men m. Bon, se pandan m t ap mare bèf mwen, epi m gen yon moun ki rele m. Lè moun nan rele m, li di m konsa, ann ale, m konnen de ti medam ki konn ansanm avè m, ki konn desann, m konnen se yo k desann. Epi lè m parèt, m wè se yon sè m ki parèt, sè a di, O, yon remèd wi. M fè yon rèv pou m fè yon remèd pou ou, m vin fè l pou ou. E nan dlo a la yo te di m fè l. Epi, li ban m remèd la vre, m bwè l. Li di m ann ale prese, gon moun ou konnen m se medsen fèy, m pral savonnen moun nan. Li di m ann ale pou al savonnen moun nan pou mwen. Epi m ateri avè l, lè m rive m pran motosiklèt. Men lè m rive yon kote, li di m, bon, a, ban m ede w pot koulin nan non. M di, a, koulin mwen nan menm kot sa m pa ka pote a. Menm kote avè w, m di, a bon. E youn nan mesye yo k mouri sou motosiklèt paske lè y ap kondi, yo kondi vèbal. Li di m non, e pa vre. Men pandan m ap kontinye sou wout la, epi m wè yon pil moun kanpe. Yo di, men mesye Zidò, men mesye Zidò. Epi m kontinye ale, lè m parèt, e lè a yo di m, se Osni ki pran bal, li mouri. Ebyen, li gentan mouri, m pa ka fè anyen ankò. M reziye m. Ah, m konn pa anyen pou m di ou sa. Paske rezon, pi gwo, pi gwo mouri, pa gen mesaj pou yo, pa gen rezilta pou yo. E mwen menm ki ti malere. Bon, yo di m li te soti Kanapevè, lè l rive Bwavèna, li yo fizye l. Bon, m pa konnen, m pa konnen si l te gen menas. Paske m pa viv menm kote avè l. Yon sèl fi a m genyen. M gen 3 pitit gason. Fè ledikasyon pitit mwen, se manchèt mwen, makout mwen k nan do m, avèk bèf mwen m bay manje pou m fè edikasyon pitit mwen. E kiltivatè m ye. Wi, premye pitit mwen. Bon, lòt yo fini. Gen youn ki nan NS 3. Lòt la li menm li endikape, li pa ka aprann. Se fè etid, li fin fè primè l Tigwav, li fè klas segondè, klas siperyè li, apre sa, m voye l Pòtoprens pou l vin aprann yon bagay pou demen. Men sa k vin rive, men sa l reyalize nan pwogram li. Lè w vin nan lokal inivèsite a la, kisa w vin pale avèk otorite yo la? Bon, m vin mande yo kòman y ap ede m avèk antèman an. Ou vin pale sa avèk. Wi, avèk etidyan yo, avèk dwayen, avèk responsab la. Men otorite yo poko janm di w anyen? Non, nou poko di anyen. E kisa k sòti nan rankont nou fè a? Bon, rankont la poko fini. Nou gen yon bagay pou n regle, nou poko fin regle l. E lè n fin regle l, n a konnen sa k sòti. Se peyi a menm ki envivab ok Osni jodi an se yon ènyèm viktim ok nou gen anpil kamarad nou ki viktim ok nou genyen Gregory Saint Hilaire ki mouri menm jan an nou genyen Point du Jour ki mouri nou gen anpil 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 kamarad nou nan inivèsite leta e nan peyi a an jeneral ni nan prive ki viktim ok men ka Osni an nou pat janm panse li tap vin jwenn nou konsa pa pale de leta pa gen leta ok. Yon moun ki nan peyi Dayiti ou pa ka pale de leta. Kot leta? Ariel se pwofesè e doktè Osni nan katriyèm ane, lè m te nan katriyèm ane. Men Osni mouri la, kisa w wè l di? Ki tweet ou wè l fè? Jiska prezan li pa di anyen. Li pa di anyen. Donk sa vle di vi moun pa vle di anyen pou moun isi. Ariel ki se premye otorite nan peyi a. Yon etidyan l mouri nan eta sa, li ki genyen nan men l pou l ta met lapè epi li pa di anyen. Donk kisa w panse nou kapab di, nou pa ka, pa gen leta. Pa gen espwa paske m ka ap soti la e m pran yon bal. M ap kite l menm wi, m pa ap rete non. M ap kite l. Sa m ap ret fè la? Si m rete la se tou di fè testaman m apre sa m fin etidye epi dayè ou wè la yo kidnape nou, yo touye nou, yo fè tout bagay. M te la poukisa? Poukisa? Nouvèl ki pi tris ke nou te kapab resevwa kòm kamarad etidyan depi nan premyè ane medsin, nou menm avèk Zidò Osni, n ap familyarize nou, ok. E nou te gen anpil pwojè ansanm, nou te gen anpil plan pou avni nou. Dayè, nou toujou ap eksplike debwa nou, jan nou etidye anpil nay nou. Epi, se nan moman sa a, lòske li rive nan senkyèm ane, pral nan sizyèm ane, kote ke nou te pral antre nan entèna, epi se nouvèl sa a nou resevwa. E m p ap ba w manti, mwen menm nouvèl sa li fè m wè peyi a yon lòt jan. Kòm moun k ap fè efò, k ap etidye. Donk, sensèman, nouvèl la, li chanje fason m te konn wè peyi a. M p ap ba w manti, kòm moun ki etidye nan inivèsite leta, m pa wè peyi a menm jan ankò. Bon, pa gen espwa. Non sèlman pa gen espwa, pa gen yon liyè despwa. Pa gen anyen kòmsi ki k ap prezante devan w ki ta di w, a, gon ti bagay k ap boujonnen la. Ok, moun ou wè k ap fè efò nan peyi a, se yo menm k ap viktim. Lachman. Èske jounen jodi a reyisit yo t ap pale a, se lòske yo fè w kado yon bal? Donk si se grenn bal la ki reyisit lan, donk nou kapab di vrèman Osny reyisi paske yo ba l grenn bal pa l la. Donk jounen jodi a la, tout jenn fanm ak jenn gason wè ki di yo pran chimen lekòl, gon seri de zak malonèt yo rantre ladan yo. Donk tandans lan vle fè n santi se pou yon grenn bal. E nou di klè ke nou pa gen lòt kote pou n ale. Sou ti bout tè papa Desalin nan, papa Desalin te goumen pou tout moun ki ta va egziste sou ti bout tè sa. Donk nou pa gen pou n ap kouri ale, men se ann wè kòman nou kapab mete fòs nou ansanm pou nou parèt ansanm pou wè, pou n di non a ensekirite jeneralize sa. Paske la pèsonn pa epanye. Ou nan lari an, tout malè ka rive w. Ou anndan lakay ou, tout malè ka rive w. Pa gen yon kote ou ye ou epanye. Donk se sa ki fè jounen jodi a la, Osny mouri. Gen moun ki ka konprann se Osny Zidor ki mouri. Men papa l sot pwouve sa la. Li di w li mouri. Maten an m ap pale a papa l, men li di m, monchè, mwen mouri paske m gen 4 pitit. Se youn sèlman ki te plis enterese a kesyon lekòl. E m te oblije fè tout sa k depann de mwen, mache pye atè, mache san yon pantalon, pou ke m fè l avanse. Paske m konnen yon jou, li kapab ede m nan sa m ye a. Youn nan bagay ki tris, li di m ke, men ann imajine kounye a, Osny nan senkyèm ane medsin, si m gon tèt fè mal, m pa t ap bezwen al peye pou yo mete yon sewòm pou mwen. Li t ap ka di papa, monchè, men kisa w ta ka pran pou w ta soulaje avèk pwoblèm ou an. Men jounen jodi a, l ap, li aprann pitit li a disparèt. Ki fen l kounye a? Aprè l fin fè tout sakrifis sa yo, li fin depanse tout enèji l pou pitit lan, pou sa l t ap epanye a, peye sewòm nan, jounen jodi a l nan sitiyasyon pou l peye yon moun mete sewòm nan pou li. Donk ou ta va konprann ke ou nan yon peyi kote vi moun ap banalize, pèsonn pa epanye. E jounen jodi a la, si ou ka pale de Leta, nou pa gen pwoblèm pou n pale de Leta, men se inegzistans de Leta. Paske pa gen yon Leta ki egziste. Donk sa vle di si w ap pale de inegzistans lan, donk fòk ou foure Leta ladan l, nou ka foure l. Men jounen jodi a, anyen pa di anyen pou moun isi. Jounen jodi a la, Osny li menm, li anndan yon fanmi, ki se fanmi inivèsite a. Donk sa vle di, yo pa ka asasine Osny nan kondisyon sa. Donk pou nou menm tou, nou pa pran pozisyon. Donk sa vle di, lari a ou wè k bloke a, kote ke sikilasyon an li menm li paralize a, se jis pou nou, se yon sinyal pou nou di ke nou mekontan zak sasinay la. Men se pa pou n di nou mekontan ak zak sasinay Zidor Osny sèlman, ak tout zak sasinay k ap fèt anndan sosyete ayisyèn nan. Donk se sa k fè ke nou menm, jenn fanm ak jenn gason anndan peyi a, se vre ke y ap chase nou. Malgre tout sakrifis nou fè, y ap chase nou, y ap pouse do nou ale, men nou menm, nou di non. Sa pa ka rete konsa, fòk sa chanje. E nou di nou vle viv. Kounye a lè chofè moto a desann moto a, li rale moun nan kouri. Tout moun ki nan machin nan te gentan kouri, men lè Osny vin kouri a, e lè li gentan pran bal la, lè l vin kouri a, tonbe deyò a kote l wè l nan telefòn nan. E lè sa a, ooh, m pa ka pale ankò. Nan ki zòn sa pase? M pa sonje. Ak kiyès Osny t ap viv? Osny t ap viv avèk. Ak kiyès li t ap viv? Etidyan. Ah, men bliye non timoun yo. Gen timoun yo la. Tout tan m ansanm ak timoun yo. Fatal, Gizmi, Clifford, m pa konn Clifford, Gizmi avèk ti gason konn al. Ki an konn al pran bagay pou li. Chidli. Chidli. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Ok. Fon ti pale m, fon ti pale m de Osny. Kilès li te ye? Osny te yon etidyan de Osny te lekòl nan Sen Jan Bosko. Li te kadyo. Aprè sa l al, li fè etid primè l kay sè a. Aprè sa l fè etid segondè li nan lise a. Aprè sa, l al fè dezan nan fakilte. Se pa nan fakilte non. Nan prefak. Prefak pou l ka rantre nan inivèsite. Li te fè 2 zan, li pa t bon, apre sa li vin pase nan 2 fakilte ansanm. Le jou ke pou mwen pote kòb la nan, lè sa li te Miragwàn li te bon, li bon nan madi swa, nan madi swa lè yo voye nan medsin nan, nan madi swa tou yo rele li bon nan fakilte Miragwàn nan, li di manman m ap pran medsin nan pito. Pòtoprens. M di, ke volonte Bondye swa fèt. Kounye a la li, li fè tout tan l, tout 5 an Pòtoprens, men li pa janm double de kòmansman jiska senkyèm nan, li pa janm double. Men nan moman sa la, sa fini. Se yon gwo kou fanmi an pran. Anpil, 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 anpil. M gen frè m avèk sè m yo Pòtoprens, plis etidyan yo, plis papa l, plis zanmi. Y ale kot dwayen an, m pa pran nouvèl kòman sa ye, men m te rele, papa l se kot dwayen an li ye. Se sèlman, m pa konnen ankò. M pa ka esplike kòman m fè twouve sa, se di ke fòs la fini. Fòs la fini, men m konnen gon Bondye siprèm. M Bondye, m konnen gon Bondye konn met fòs nan feblès. Mwen l ap toujou ka fè sa, paske se pa yon sèl la m genyen. E yo 4 mwen genyen, men se li ki pi grand. E se li m t ap efòse m de plis si m mouri ki te ka ede lòt yo. Paske m kwè sa, paske l pa yon timoun ki gen de movèz fwa. Li pa yon timoun kon si l ta di w, si l ta gon pen la l ap manje li p ap ba ou. Si l gon pen nan men l nou kat ka manje. Se konsa l ye. E poutan tou si w ap tande de pale de kondisip li yo, kote lekòl la, w ap tande anpil pale de li, sèdi ke manje li p ap manje yon manje pou kont li, san l pa jwenn yon zanmi l manje avè l. Sa m tande a pa konnen ankò non. Sa w swete ki fèt nan dosye sa? Jistis n ap mande pou li, n ap mande jistis paske nou mande jistis twòp pitit malerèz tonbe mal lè paran ap moute machin l ap fè kòt li pase youn anba lòt l ap achte fèy chou grenn chabon pou l fè edikasyon pitit li lè papa ap redi travay tè fè jounen san manje pou l gen pitit la demen si Dye ve k pou ede l pou l gen pitit la demen si Dye ve ki pou ede sa k pi fèb yo, paske lè w fè efò ak yon pi gran pitit, se pou l kapab ede sa ki dèyè l nan lè w pa kapab, nan jou w pa kapab. Kounye la pou pitit lan soti pou l tonbe konsa anba bal malfwa, n ap mande jistis. Men sa nou mande ankò, nou pa t mande twòp literati, sa vle di nou ta bezwen pou yo ban nou menm kò a pou n antere. Nou poko jwenn kò a? Non, yo, li lopital, li nan mòg, men frè m nan moute anlè Pòtoprens, kòm m poko pa te rele li pou nou konnen kisa yo di l, mwen ta renmen pou n jwenn kò a. Nou pa nan okenn literati, ni nan jistis, paske nou pa pral nan kouri bò sit, kouri lòt bò. Epi al fè topsi, yo te mande pou topsi, nou pap tou nan topsi, se kò a nap bezwen pou nou ka antere l, nou fini a sa paske l fini deja, li pat gentan gen lòt pitit, li pat gen yon timoun li ye, paske l fè, li pa janm sote nan lekòl li, li toujou bon nan tout lekòl depi sou 1 rive jiska nivo l rive la, l toujou pa janm double klas, ebyen se konsa, nou di a Dye swa la glwa. Mwen menm mwen se zanmi danfans Osny Zidor, kote ke Osny Zidor se yon demwazèl ki pèdi, lè m di w sa m santi se mwen an swa ki pèdi. Paske lè m ap sonje pakou vi nou, pakou vi nou a de, Nou youn toujou ap bay lòt espwa. E se si mwen menm mwen te devan, li dèyè m. E mwen menm mwen fin acheve avèk etid dwa m. Mwen nan, m ap pledwaye nan tribinal, m ap plede. E Zidò Osni vin al nan konkou, li bon. Li nan medsin, chak tan li vini nou toujou an kominikasyon, nou ap pale. E m ap ankouraje l, m di wè, demen si Dye ve, m konnen ou on medsen, mwen menm mwen se on avokat, nou youn ap bezwen lòt. E amitye nou pap janm, pap janm divize. Ebyen se konsa avèk yon tristès ki vrèman, lè m di w sa, anfen. M pa kache di w wè tristès sa li fè m vin pè. E pè ki pè mwen genyen, mwen pè mache. Menm dòmi m ap dòmi mwen pè. Paske mwen pap janm panse Zidò Osni, aprè tout mizè li fin pase. Pou m wè se konsa vi l pèdi. Menm si l te pran bal, li te ap jigote, li te andikape, li te paralize, m t ap gon espwa nan peyi m. Men, pou jan m wè Zidò Osni pase a, an verite m ap mache m pè. E se si m tèlman pè, anfen, m santi m p ap viv. E se pa mwen sèl, nou tout jenès la, ayisyèn nan, nou santi nou p ap viv. Sa ke mwen ap mande pou Leta ayisyen wè anvè fami Zidò Osni, se wè kòman pou yo jere ka a. Paske ka a se yon delika li ye. Paske se Zidò Osni ki te tèt fanmi an. Se pa mande m ap mande non, men fòk mwen di sa. Paske se yon etidyan ki fè tout primè l, segondè l nan Leta. E se si li t ap fin acheve nan Leta. Sa vle di li te vle itil peyi l. Men se konsa vi l arive acheve. Rès yo, 3 frè manman an k ap soufri a, Leta peyi nou a wè kòman l a konsidere famiy sa a ki nan sikatris etènèl sa a. Mèsi.